Bonjou, bonswa tout moun, sa pral depann nan ki lè ou pral gade videyo a. Se ti zanmi lasante ki vini ankò yon fwa. Mwen pote ti videyo sa pou nou. Sou kòman pou fè biznis ou mache, kisa ou gen bezwen? Ou gen bezwen kanèl. Men kanèl la, se pa kanèl la an poud, w ap pran kanèl, bwa kanèl la, w ap graje bwa kanèl la. Epi w ap pran gwo sèl. W ap pran yon bokit dlo, w ap mete kanèl la, poud kanèl la, sa w graje a. Bwa kanèl la ke w graje a, w ap mete l nan dlo, epi w ap mete yon gwo ponyen sèl, epi w ap mete l dlo a dòmi deyò. Nan demen maten, w ap leve bonè, vè 5 è, 6 è, w ap benyen avèk dlo sa. Kit biznis ou se biznis fizik li ye, biznis moun ka rantre ladan, rantre soti ladan, oubyen biznis lan online, sa vle di l sou nèt la, se kòmande pou moun kòmande, ebyen biznis sa pral vann tankou pate cho. Menm dlo sa w benyen avèk la, ou gen dwa pran enpe, w al lave biznis ou a avèk li, ou pase twal mouye avèk li, oubyen tou ou gen dwa mete l nan yon veso, epi ou wouze biznis la avè l, ou flite biznis la ansanm avèk li. Se konsa biznis ou ap vann plop plop tankou pate cho. Pa bliye mezanmi, espirityalite pa mache nan yon jou. Gen moun ki fè l depi sou premye jou a li mache, men gen moun tou fòk ou pèsevere. Sa vle di lè w ap fè yon bagay, se pou w pèsevere ladan li jiskaske li ba w rezilta. Pa bliye like, pa bliye abone, pa bliye kite yon kòmantè, pa bliye pataje videyo sa avèk yon zanmi w, yon fanmi w, ede l soti nan sa li ye. N ap wè nan pwochen videyo.